Anpil moun panse ke retou Jezi Kris se yon fab li ye. Non, le retour de Christ n'est pas une fable. Li reyèl, li evidan. Jezi Kris genyen pou l fè aparisyon l dan lemonn. Men Jezi Kris, li deja kite yon seri de siy. Li deja di nou kèk siy, dapre Matye 24, 25, ki gen pou rive avan retou l la fèt. E siy sa yo, nou kòmanse wè yo vizibleman, y ap akonpli. Wi, y ap akonpli. Nou wè nou n ap viv nan yon tan apokaliptik, yon tan kote ke se pwofesi k ap akonpli. Yon moun pa fouti di m tout sa ke Jezi Kris te predi yo, si yo pa kòmanse ap rive, si yo pa kòmanse ap akonpli. Menm si w te filozòf, menm si w te yon ate, menm si w te yon swadizan chèf sanba, ou pa kwè nan Jezi Kris, ou pa kwè nan la espirityalite, ou pa kwè dan le retour de Christ, li reyèl. Jezi Kris, li pa yon fab, li evidan. Jezi Kris gen pou l retounen. E lè l gen pou l retounen, lè l gen pou l fè aparisyon l, ala rèl ki pral genyen, ala kriye ki pral genyen pou moun ki te konn tande l, pou moun ki t ap aplike levanjil, men ki te aplike l mal, pou moun ki te pran levanjil kòm yon pretèks pou yo te fè milyon, pou yo te fè lajan, pou yo fè biznis. Ala kriye k pral genyen lè Jezi Kris ap retounen. Ala demanjezon k pral genyen, paske Jezi Kris li pral di w deyò chen m pa t janm konnen w. M pa t janm konnen w. E sa k fè? Men byeneme, ou menm k ap fè levanjil, fè l dwat. Fè l dwat pou sove. Bondye beni w.